M t ap dòmi, misye rele m, misye fè yon bon ti tap pale avè m, e misye pa voye matyè, paske se mwen, epi paske misye tou, ou konprann, konnen ke mwen se yon pwofesyonèl. Paske moun nan fin ekri l, apre sa gen yon lòt moun k al ekri l, epi ki voye screenshot ba li ki bagay, sa yo pa fè sans. Pran distans nou, pran limit nou. Ok? Moun nan, Shabba voye mesaj yo ban mwen, li voye screenshot yo pou mwen. Non, moun nan se bon fanatik li ye. M gade post moun nan from day one. Post moun nan from day one. Ok? M gade sa. M gade tèks moun nan, foto yo, from day one, se Fednaelle sèlman. Shabba, m santi ke nou rive twò lwen nan bagay sa. Ok? E Shabba ekip. Ok? M santi ke nou rive twò lwen. E Shabba, m sonje resaman lè, m pa sonje nan ki live ke Shabba te epi yo te poze l yon kesyon de Fednaelle. Shabba te pale trè byen de Fednaelle. Ok? E Shabba se yon nèg ki pa ka enmi avèk moun. Se yon nèg ki trè santimantal. L avè w, l avè w, li pa avè w, li pa avè w. Misye te pale trè bèl de Fednaelle, ok, ke mwen menm m te vrèman apresye. E Shabba se yon pwofesyonèl li ye. Lèzetazini pa fèt pou mwen sèlman. Lèzetazini pa fèt pou Fednaelle sèlman. Lèzetazini fèt pou tout moun. Sa ka rive ke ekip e gen dwa chwazi nenpòt moun, ok, pou yo mete sou yon petisyon. Ekip ka chwazi nenpòt moun pou l vwayaje avè l, ekip ka chwazi, se biznis nèg yo, yo fè sa yo vle. Donk, m pa vle ke nou pral, nou rive nan yon nivo n al inbox Shabba pou n ap di Shabba poukisa ke se tèl moun li pran, poukisa se like e Jenny Queen ke l pran pou bagay. M panse sa rive twò lwen.